Hey, y'all, come look at this. Kriz mwen an ta legliz, fò m ta ap kouche ak ti jèn fi ki gen 16 an, 15 an, 16 an legliz la. Wi, paske se sa l fè li menm. Lè sa m t ap gon legliz. Epi yo arete m, mete m nan lajistis, m bay lajan, m peye lajan, yo lage m, yo repran m ankò. Pastè sa a kanpe nan legliz la yon jou, li vin ak yon jèn sè, met jèn sè a kanpe. M pral ba w istwa, apre sa m ap di w sa k pase. Li di, jèn sè sa a nou wè la a, nan semèn nan m chase yon demon èzili sou li. Men kòm l ap pran pòz li, li pa gen valè, li enferyè, èzili a ap tounen sou li. Lè èzili a tounen sou l ankò, se li k ap chase l pou kont li. E m ap pran sanksyon kont li. Ou tande? M reflechi sou bagay la, m reflechi, m ap chèche kle a. M reflechi, m reflechi, m chèche kle a. Lè m jwenn kle a, ou konn sa l ye? Pastè a pran pòz li, l chase demon sou ti dam nan. Apre sa, l di li pou demon an chase tout bon, fò l kouche avè l. Ti dam nan pa dakò. Ti dam nan di, oh, pastè, mwen menm, pòv mwen menm, tye, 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 tye. Pastè a fache. Kounye a, pastè a di l, anben, demon ap tounen sou ou, e lè l tounen ankò sou ou, e ou k ap chase l pou kont ou. Piske w pa vle m fin chase l. Lè w wè m ap jwe gòl, pa anmède m tande. Yon ti gòl m ap jwe la. Anhan. M ap jwe yon ti gòl, solèy la ap tiye m. Men w konnen. Fò nou jwe li. Tout malere al legliz. Mwen m ap jwe gòl. Enben oke.